ou pa bezwen gen dout, efektivman, Jimmy mouri. M di, men sa k pase? Misye di, wi. M di, kòman w fè di sa? Li di, wi, efektivman, misye mouri. Tout de sa ke yo fè a misye, misye pa t an bòn, pa t anfòm. Kouri lopital ak li. Misye, aktyèlman, pandan m ap pale la, misye di m, Jimmy, nou twouve l nan Union Medica Santiago, a Santiago. Ki se yon lopital Union Medica Santiago, se la misye ye moman n ap pale la. Alò, n ap pale de lè m, sa gen plis ke inè m te pale a misye. Epi, kisa m fè? Mwen al eseye chèche yon lòt kontak. Mwen pale a yon jounalis ki travay lòt bò an, epi ki di m ke men yon nèg ki ka ban m plis detay sou Jimmy Danger, si misye ta an difikilte, e m ap site non l, paske l te ban m otorizasyon pou sa, paske anpil moun kwè se bòz, men lè misye, dayè misye poste l sou paj, sou Instagram li, sa vle di le fè ke misye poste l, misye pa yon nèg k ap chache bòz, ok, sa vle di ke James Pierre, misye p ap chache bòz, merci frère James Pierre, merci d'être là, écoutez, mwen di ke sa misye di an, nou ka fè l yon minimòm kredi. Efektivman, si w ale pandan w ap pale la, ale sou Instagram epi tape Chillout Thursday RD, Chillout Thursday. Chillout Thursday se yon antrepriz ki pou Luckson. Se pa Luckson Sainvil. Bon, m rele misye Luckson Chillout. Luckson Chillout, misye se tankou yon frè li ye pou Jimmy Danger. Ok? Luckson Chillout, anpil moun konnen misye a Santo Domingo. Misye se tankou frè Jimmy Danger. E lòske Jimmy ap sòti lakay nenpòt kote li ye, pou li rantre an Repiblik Dominikèn, donk se jeneralman se kay Luckson ke misye vini. Chillout. Tande byen sa m ap eksplike a. Dayè, tout lè misye te Etazini, Chila, nèg yo te toujou ap fonksyone ansanm, etsetera. Donk, pa gen kenn pwoblèm. E bagay sa yo. Ok. Sa vle di ke Luckson, ki se bon frè misye, Chillout, ki se yon pwogram nèg yo òganize chak jedi an Repiblik Dominikèn, misye te genyen kontak avèk Jimmy. Sa di, lè Jimmy santi ke l pa byen, epi yo te mennen misye lopital, yo fè tout kontak. Dayè, misye te di ke mennen li Santiago, pandan misye santi ke l pa byen, sik misye t ap plede monte. Tande wi. Misye gon sik ki ap monte, ki pa janm vle bese. Se premye eleman enfòmasyon ke nou jwenn. Tout sa yo bay misye, tout sa yo fè pou li, sik la kontinye ap monte. Jiskaske yo mennen misye nan lopital ke m sot site la a, Union Medica, ki twouve l nan Santiago. Misye rive lopital. Dayè, referans yo bay lopital la, se Luckson. Se jis pou m ka montre n ke Luckson se tankou frè misye li ye. Chillout. Misye efektivman, jan w tande nan voice lan, se pa bòz. Se yon sè misye ki avè l, men sè a li pa pale espanyòl vrèman. Sa vle, e sa t fè tout sa yo bezwen, yo oblije rele Luckson, alòske Luckson li menm li gen aktivite pa l. Alòske Luckson tou li pa prè Santiago. Enben, yè, li te ka prèske nan 2 zè 30 pral 3 zè, selon enfòmasyon ke nou jwenn, se lè sa madanm misye pral vini pou t al wè kòman misye ye. E Luckson te sipoze al wè misye maten an tou. E se moman madanm misye rive, selon sa yon lòt zanmi rapòte nou. Epi, m pa konn si se kontantman misye kontan wè madanm ni ki rive, e m aprann ke misye ta fè yon arè kadyak, kè misye ta bloke dan limedya, e misye tonbe, li pa leve, li pa retounen ak lavi. Sa pase nan Union Medica a Santo Domingo. E pandan n ap pale la, nou te pale avèk yon jounalis k al tante pou verifye. Lè l rive nan lopital lan, yo wè, selon sa yon ajan sekirite di l, efektivman Jimmy Danger te la, misye mouri, e yo travèse avè l nan yon lòt mòg. E pandan n ap pale la, gon frè misye m kwè.